Se yon plezi jounen jodi an pou m la yon lòt fwa ankò e sou plasman kote ke kanal la ap fèt lan. Pou mwen menm se yon fyète paske e kèlke mwa de sla mwen te kòmanse pèdi espwa paske mwen te di bon pa gen anyen ke nou ka fè avèk peyi sa. Mwen te kwè ke pèp sa li te abandone. E youn nan bagay ki te plis enève m, se lòske m ap gade pou m wè zansèt nou yo avèk moso lanbi, kote ke yo pa t gen iPhone nan men yo, yo pa t genyen, kòm m te ka di sa, Samsung nan men yo, Android nan men yo, yo te fè gwosè mirak sa a. Kote ke te gen yon ekriven ki te di, O, mirak nèg! Paske yo pa t konprann sa k te fèt lan. Yo te wè de moun ke yo te trete de vanipye ki te rive fè 1804 sa a avèk bout zong yo. Men, yo te gen zong yo, men yo te gen tèt yo. Men, odela de tèt ak zong nan, yo te gen sa yo te rele tèt ansanm nan. Se sa k fè w wè jiskamentnan nan drapo nou an la, li make l'union fait la force. Anben, se sa k fè w wè prezidan ameriken an, e li te rete l di, e Roosevelt, je crois, Delano, li te di, jou nou kite vanipye sa yo mete pye yo, mete tèt yo ansanm, nou p ap ka kontwole yo. E se sa yo konnen. Anben, se sa ki kòmanse fèt nan kanal la la. E pou mwen menm, sa se yon kòmansman. E se pa sèlman kanal la nou pral mete tèt nou ansanm pou n fè. Nou kòmanse pa kanal la paske Demesvar Delorme te di ke Haïti est un pays essentiellement agricole. Kanal sa ke n ap fè a, se pou nou awouze jaden peyizan nou yo. Nou pa wè ki valè tè k ap gaspiye nan Nòdès? Nou pa wè ki valè tè k ap gaspiye Latibonit pou ke nou twouve nou pou nou pral achte diri gate nan men Repiblik Dominikèn, pou nou pral achte vye bannann pouri nan men Repiblik Dominikèn? Ann swiv yon bagay sou fwontyè lan la. Si gen 20 machin ki antre, 20 kamyon ki ap antre sou fwontyè lan la, k ap soti Repiblik Dominikèn, yo antre tou plen. Men pa nou yo menm, y antre tou vid. Se dèyè y al dèyè, y al di nou menm nou pa gen anyen nou voye ale. Alòske nou gon tè, nou konn gon ji yo fè Pòtoprens, yo rele po pouri. Po pouri an se yon ji kote ke yo mete lam, yo mete patat, yo mete nenpòt fig, yo met tout bagay ladan l. Epi tou li vin bay yon ji byen gou. Enben Ayiti se yon tè konsa l ye, nenpòt sa w mete ladan l, li leve. Alòske gen peyi nan mond lan la, diri pa ka leve ladan l.